Guys, sa k ap fèt, kòman nou ye? Mwen eksplike nou anfòm. Maten la m gon grenn aplikasyon pou nou ki vrèman bon e ki vrèman gen ti bwas ladan l. Ok? Aplikasyon sa avan m ba ou l, ban m di w. Lè m di w pataje, m di w j'aime videyo m yo oubyen pataje l avèk kèlke zanmi. Yo pa peye m pou videyo ke m fè sou TikTok yo. M toujou di sa, yo pa peye m. Se paske m renmen sa m ap fè a, se paske nou benefisye de sa m ap fè a, anpil jèn jwenn opòtinite sa yo, nou kontinye fè yo. Men yo pa peye m pou videyo. Sa vle di m ka toujou di w pataje, share videyo, epi like, kite yon kòmantè anba videyo a. Ok, ann ale. M ap tou di w sa ankò. Lè w gade videyo a, pa konsève l pou kò w sèlman, pataje l avèk plizyè zanmi. Ok? Epi si w poko abòne, fè sa. M pa ta dwe di w abòne non, ou ta dwe abòne paske bay chèk, bay santi bon k ap tonbe tousèl. Ok? Ann ale. Aplikasyon sa a, se yon aplikasyon ki pa tèlman popilè. Se pa tout moun ki konnen l. Yo voye w achte, epi sa pral depan de òdè a. Gen òdè ki ka vini 35, 40, 50, 100 dola. E gen òdè tou ka vini, sa pral depan de kantite minit lan, yo ka di w y ap ba w tan lajan. Ok? Se yon aplikasyon yo fè w achte. Yo ka voye w nan Walmart, yo ka voye w nan plizyè, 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 plizyè store oubyen plizyè market. Ok? Men se yon aplikasyon ki vrèman pi. Telechaje sou telefòn ou. Lè w fin telechaje l, w ap aplike byen fasil. Epi, se konsa w ap ranpli, y ap di w men kòman ou fè tout bagay. Si w pa kapab, nan menm aplikasyon an gen kote w ap jwenn moun pou ede w. Epi m ap tou di w sa, vin nan live la maten an. N ap live soti 9 è edmi pou rive 1 è, 2 zè. Sa pral depan kòman feeling nan ye. N ap la pou n ede w kreye, bati richès biznis ou, bati lajan Ozetazini, fè tout sa w gen pou fè nèt, bati, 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 epi pou n fè richès. Non pa m se Kaliko. Si w poko abòne avè nou, abòne avè nou pou sipòte travay lan. Nou pa sèlman pale de aplikasyon tou, paske nou pale de aplikasyon, nou pale de kredi e nou montre w kòman pou fè biznis. E kòman pou met tèt ou endepandan Amerika. Kisa w ap tann pou kòmanse? Sitou sa ki gen rapò avèk sa k rele transpò a, nou la pou nou ede w de A a Z. Depi soti nan oto, vin nan cargo van, vin nan box truck, e menm pou truck wi nou gen pou n ba li. Antouka, kontinye. Si w se yon dispatchè tou, ekri m nan kòmantè a, oubyen prive m, paske nou bezwen de jèn ayisyen ki dispatchè pou nou ka travay ansanm. M ap tann ou, al fè sa.